Pèp ayisyen, nou konnen peyi Dayiti twouve l nan yon sitiyasyon trè kritik. Sa gen yon bon bout tan depi n ap fonksyone ak peyi a san lame, apre Jean Bertrand Aristide te kite ògèy li fè l mennen blan sou teritwa papa Desalin te batay pou libète a, vin imilye sòlda nou yo sou pretèks ke se paske te gen lame nan peyi a ki fè l te pran koudeta. Kòm nou tout konnen, apre Jean Bertrand Aristide fin imilye sòlda ayisyen yo, mennen blan vin woule sòlda nou yo atè, dezame yo, imilye yo, ebyen, an 2004, menm blan sa yo te itilize sòlda etranje pou ba l yon lòt koudeta. So, jounen jodi a, nou tout kab konprann, se pa pwoblèm lame peyi a genyen, se yon pwoblèm ayisyen. Gen anpil moun ki konn ap kritike lame a pou tout yon seri de zak ke yo konn akize moun ki chèf yo. Ebyen, zak sa yo toujou fèt avèk polis la e yon seri de lòt zak ki vin enplimante nan sosyete a, kote ke kidnaping vin alamòd nan sosyete nou an. Nou konnen avèk lame Dayiti, se pa yon bagay ki t ap rive fèt pou moun ap kidnape moun nan peyi a. Ebyen, jounen jodi a, nou byen sezi wè gen de sitwayen ki kanpe k ap fè yon seri de diskou, kòm nou konnen nan kilti nou ann Ayiti, nou gen yon seri de modèl entèlektyèl ki pa janm ofri peyi a anyen, sèl sa yo la pou yo fè se analiz pou di tout bagay p ap mache byen, kòmsi bagay yo p ap mache byen. Se sa sèlman entèlektyèl ayisyen yo ofri nou, se kritike tout sa k ap fèt. Yo pa janm pwopoze anyen, kèlkeswa sa k ap fèt, yo la pou yo di bagay sa a, li p ap mache. W ap wè majorite moun nou genyen k ap pale de sa yo konnen nan peyi Dayiti, moun ke nou ta kab rele moun ki konnen, se de moun ki sèlman konnen ki sa k te fèt nan lantikite. Yo pa gen okenn kapasite pou yo analize ki sa k pral fèt nan 20 tan, nan 30 an. Sèl jan pou yo rive di w gon bagay ki pral fèt nan 20 tan, nan 30 an, se on bagay k ap eseye fèt nan peyi a, yo pral analize l pou yo di w bagay sa a p ap reyisi, tout bagay enposib. Depi on moun ann Ayiti, on entèlektyèl ayisyen ki edike nan sistèm ayisyen an, kapab rive konte pou l di w 2 fwa 10 konbyen l fè, ebyen tout analiz li gen rapò ak bagay ki p ap mache, pa gen anyen k ap reyisi, ou pa bezwen menm eseye, tout bagay pral detwi pi devan, se sa sèlman nou fè. So sa vle di ke mwen menm mwen vle tout moun onèt ak tèt nou, fòk nou klè ke pwoblèm peyi Dayiti, se pa lame a ki te lakoz pwoblèm nan. So peyi a fonksyone san lame, gen plis dezòd nan sistèm nan san lame a, il est temps pou ke nou ajoute lame a pou ede nou mete lòd nan peyi a. Sa kapab rive ke lame sa a pa gen tout eleman ke nou bezwen pou fè l konplè. Men, lavil pa t bati nan yon sèl jou. So n ap travay avèk lame a, au fur et à mesure n ap ajoute sa n manke pou n rive gen yon lame an bòn e di fòm. Mwen menm, mwen kanpe fèm dèyè lame a. Se lame Dayiti ki te bay Ayiti nesans. Se lame a ki te fè Ayiti a. Anvan lame a te batay pou libète, pou te libere esklav yo, pa t gen Ayiti. So se lame a ki kreye non Ayiti. Ayiti pa egziste san lame. So peyi Dayiti p ap janm pa gen lame. Nou byen regrèt sa pou yon seri de ti magouyè ki pran plezi yo ap fè analiz pou di tout bagay enposib nan peyi a. Nou di lame a posib, pa gen mwayen pou li kounye a, n ap travay sou sa pou n mete lame a djanm pou sekirize peyi a.